Gen moun wè mèt ap mache, bèl rad abiye, li se yon rès moun. Paske li pa ka deside pou li. Se dèyè moun l ap, li fè tout vi l ap mache dèyè moun. Gen moun ki fè tout vi l ap repete apre moun pou yo voye l pou rès manje, pou rès rad, pou yo kite rès monnen nan pòch. Se vi li, se yon tchoul li ye. Men n ap pale a moun, n ap pale a moun, moun ki moun. Li mèt nan di, li mèt ap dòmi atè, li mèt pa gen anyen nan pòch li, men se yon moun. Kòman w ta vle entèl pa byen a entèl, poutèt entèl pa byen a entèl, ou menm tou ou pa byen avè l? Ou pa moun pitit, ou se yon rès moun. Yon rès moun ou ye. Gon lè m sonje manman m, manman m te gen yon malantandi avèk yon moun. Epi lè manman m pase, manman m wè m salye moun nan. Manman m move, manman m joure m anpil. M pa vin fè moun pou manman m, m pa vin fè pozisyon pou manman m, manman m ka fè pa l, m ka fè. E pa de bagay manman m pa di non. Poutèt li wè m di moun nan bonjou sèlman. Men se manman m ki gen pwoblèm ak moun, e pa mwen menm. Semèn nan m pa manje non. Sa fè. Yo fèmen pòt sou mwen lakay la, m pa dòmi lakay la non. M pa dòmi lakay, m dòmi nan lari. Yon lè m sonje m dòmi nan lari, m te ba n temwayaj sa deja, yon lè m te dòmi nan lari. M dòmi nan lari, m pa gen kote pou m dòmi, m grangou. M grangou, m pa gen kote pou m dòmi. E m pa ka chita anba yon galri. M ap mache, m ap mache nan lari a. Se te yon epòk madigra, epi m al sote sou yon bann k ap danse nan lari a. Mwen, m daprè tray mwen, daprè pwoblèm. E pa danse m ap danse mwen, m ap pase nwit la. E m mache nan bann nan an aryè gad. Bann nan jis devan m, jis dèyè, m ap bat m kouvri nwit la. Men m grangou tou pandan m ap mache a. Monchè, gon batay ki leve nan bann nan papa, gon madanm yo chavire yon bak li te genyen. Lè m al pase kot bak la te chavire a, pistay griye atè a papa. Pistay griye! M p ap di sa m te fè, men pistach yo te gen sèl. M p ap di legliz la sa m te fè, men pistach yo te gen sèl. M pa di sa m te fè non, pistach yo te gen sèl. M santi gen nèg nan asanble a k ap di, bon, ki ou fè konnen yo te gen sèl? Ebyen, mes chers amis, nou santi nan disiplin levanjil la, yo pa ba nou l, yo pa ba nou disiplin levanjil la, yo ba nou kòman pou nou mande Bondye. Yo fè nou lonje men nou, yo fè nou fèmen l, yo fè nou foure l nan pòch. Y ap fè n fè grimas, paske se ti tonton a pil, nou se ti tonton a pil. E menm moun nan k ap fè w sa, e chare l ap chare w. E m vle di legliz la maten an, lamizè pa tach. Lamizè se yon pasaj. E selon mwen menm, selon sa m ka di de mwen menm, selon sa m konprann de lamizè, m ta di lamizè se yon etap, oubyen m ta di lamizè se yon klas. Selon sa m ta di mwen menm. Li gen yon moun pandan l nan mizè, l nan privasyon, l nan mankman, pou l santi l enferyè. Petèt se yon klas l ap fè. Petèt se yon dimansyon Bondye vle fè l wè. E kèk fwa apre dimansyon sa a, bon, ou yon moun tou, ou tout bon. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Yo montre nou danse nan levanjil, yo montre nou mande nan levanjil, yo montre nou pot lajan nan levanjil. Men yo pa fòme n pou n yon moun. Gen nan nou la, nou pè menm yon papiyon anndan yon kay fè nwa, paske nou pa gen Bondye vre. Gen nan nou nou pè yon zandolit. Yon zandolit k antre nan rad nou, nou soti pou nou chire tout rad sou nou. Gen nan moun, yon papiyon antre nan kay l, p ap dòmi aswè a. Yo di gon zwazo ki antre la, li p ap dòmi aswè a, gaye tout bagay. Sa w genyen pitit? An y ap kouri dèyè yon vòlè, l antre nan yon kazèn li kache, li tou la, sa k gen? Poukisa anndan yon kazèn l antre a? Enben, si l antre anndan yon kazèn, li tou met tèt li nan prizon. Alò, sa w gen w ap pede gaye tout bagay, degaye, chache anba kabann. Sa w gen? Ou gon pàn Bondye, tande? Ou gon pàn Bondye. Lè m ap gade levanjil la mwen menm pèsonèlman, m wè Bondye sa a, li merite pou lè dirijan legliz ta fè yon plizyè atelye de travay pou pouvwa enstwi le pèp an se ki konsène lè zafè de Dye. Gen nan nou k pa menm konn anyen de Dye, sèlman n ap mande l. Kòman w ta vle pou moun vin konvèti avanyè nan pèsekisyon, nan bagay li, epi pou l gentan ap di Bondye, Seyè, degaje w avè m? Li poko menm konn la pèsonalite de Dye. Li poko menm konnen maladi sa l gen oubyen soufrans sa oubyen sa l gen k mennen l vini an. Petèt se yon ajan Bondye voye al arete l. Pou l vin rann tèt li menm jan yo envite w nan tribinal, yo di w y ap bezwen jij la ap bezwen w maten an, ou vin rann tèt ou pou konn sa pou jij la fè w. Ou pa menm konn sa pou jij la fè w, ou te gentan gen pwoblèm deja, ou te gentan ap mande, Seyè, se ou m ap tann, Seyè, se ou, Seyè, degaje w. Yo rele w, ou poko menm konn pou sa pou yo fè w. Se sa fè anpil grantòm pran levanjil la kòm afè pou regle afè yo, afè pitit yo, afè fanmi yo, men yo pa soti pou fè levanjil la yon enstitisyon pou pouvwa enstwi lèzòm an se ki konsène les affaires de Dieu. Sa k fè nou konn fin fè tout jounen ap lapriyè la, nan eskalye a, nou pèdi Bondye a. Nou pa gen pasyans pou nou desann yon eskalye, nan desann eskalye a je n te gentan wouj, nan vi pouse moun, nan vi bay bouskil. Nou pa pran anyen de Dieu. E gen de lè ou konn fin fè tout jounen an ap lapriyè, epi repons pa w la se nan desann eskalye a Bondye ap tann. Mwen menm si m ta fin fè tout matine sa ap lapriyè, pou se nan desann yon eskalye pou m ta pèdi matine, m t ap tounen vin dòmi legliz la. Epi lè tout moun fin desann, bon m vin desann mwen menm san danje. M pa gen okenn konpetisyon, m pa gen okenn bourara, m pa gen okenn bousad, m desann trankilman. Paske m pa ka fin jemi. E m ap pral di w, gen de gras w obteni de Dye nan jemi. Epi pral pèdi l pou yon fitilite. M sonje m te Okap Ayisyen, m t al fè yon misyon Okap Ayisyen. A yon ekip nèg, men nèg ki sanse ap kouri nan aktivite levanjil, men ki pa gen anyen de Dye. E lè w mache a moun sa yo, wout ou vin pi long. Ou vle evanjeli? Bondye ki pa gen Bondye, li rann wout ou pi long. Paske li pa gen menm nosyon. Pandan n ap pral Okap Ayisyen, yon ekip pase nan yon pikòp, epi mwen avèk yon pastè nou pase nan yon motosiklèt, nou prale. Men Bondye fè de Okap la yon disiplin sovaj, yon paswa, yon antonwa, yon krezè oubyen yon angrenay pou l vin avè nou. Gade, nou rive Okap dan laprèmidi, nou fatige, nou grangou, pa gen moun pou resevwa nou. Lòt ekip la li menm, gen nèg kòmanse ap pale lèd, gen nèg kòmanse move, nèg move kon tawon, nèg anvan anyen w di l li gentan vle eklate, li grangou, li fatige, e Bondye te wouze nan yon lapli tou. Mouye nou mouye, mouye tranp. Lè m wè tout nèg move, epi m apwoche sou yo pandan yo kanpe a nan zòn Baryè Boutèy, m di, mesye, ou wè mwen menm, si Bondye gen yon gras l ap fè m, se pawòl malsonan nan bouch mwen ki ta soti pou l pa fè m gras la, l ap toujou fè m li, paske m mèt ap soufri m p ap pale. Epi gen youn ki di, Frè Telor, ou wè m te pale, sa w te tande m te di, papa? Ou te tande m di yon bagay? M di, mesye, pa gen nou youn la k kontan sa k ap fèt la. Nan figi nou make tout nèg fache, tout nèg kontrarye. Men pa lefèt ke se mwen menm ki responsab misyon an, mwen m responsab mwen menm, e m pa gen anyen m ap di. M ka dòmi atè, m ka dòmi san manje, m ka fè 3 jou san manje, m ka fè 8 jou m pa benyen, m tout nèt. Sa fè lè m jwenn chans m benyen, m benyen, m benyen. Pou lè m pa jwenn chans pou m benyen ankò, men m te benyen deja. Sa se langaj evanjelik m ap pale avè w. Ebyen monchè, Bondye kontinye disiplin nan. Sa Bondye fè nan misyon sa a? Li ba nou manje yon jou, yon lòt jou li pa bay manje. Li bay manje yon jou, yon lòt jou li pa bay manje. Bondye kapab, men l ap maymoulen nou. Sa fè gen de lè, gen de bagay k ap pase. Avan w priye, fò w ta kesyone sa, sa l ye. Ou pa menm kesyone sa, sa l ye, w ap priye, w priye fou. Paske avan w priye, ou ta dwe idantifye eleman sa k devan w nan, sa l ye, ki rezon l. Èske l pa gen yon misyon? Ou pa ka kanpe leve vwa w di, viktwa! Viktwa ki bò? Ou konn nan ki degre w ye nan batay la? Viktwa ki bò? Pandan w di viktwa, ou fèk kòmanse. Pandan w di viktwa, ou kapab au beau milieu de la route. Ou sèlman bezwen la pèsistans pou kontinye le chemen. Ou di viktwa, viktwa ki bò? M ta renmen w klase viktwa a nan kontèks viktwa a. E ou pa ta menm bezwen di viktwa, l ap figire pou kont li. Sa k ap vini, l ap vini pou kont tout moun ap wè l. On bann nèg di Bondye rele, on bann nèg di on bann bagay. Se pa vre, se yo k ap fè egzèsis, yo ap fè mouvman, fè presyon sou moun. Bondye pa rele yo vre. Si Bondye rele nou, tout moun ap wè sa gen moun la. Bon, menm moun ki pa vle wè w, li pa ka nye verite sa a, l oblije lache l. Menm si l pa byen avè w, li pa zanmi w, men gon bagay ki reyèl nan vi w, li wè l di l. Ou sonje a la kwa, les ennemis de l'évangile, les ennemis de Jésus oblije di cet homme est le fils de Dieu. Lè Chadrak, Mechak, Abednego, akonpaye par la dezyèm pèsòn de la Trinite de la fournèz, Nebikadneza oblije di, Chadrak, Mechak, Abednego, sèvitè di Dye vivan. Ki jan misye fè di sa? Li gen yon reyalite ke l pa ka nye. Se pa misye ki te fè lage nèg yo nan founèz la? Ki jan l fè ap vin di nèg yo sèvitè di Dye vivan an? Sa vle di lè verite a rive, se pa pou diskite l. Mwen m pa gen dwa di m se òm de Dye, m sèvitè de Dye. Se avè nou m ap travay, m ap fonksyone avè nou, n a idantifye sa m ye. Li lè pou yo sispann pran travay Bondye daso. Twòp dasomann. Dasomann Abib, dasomann legliz, dasomann pastè, twòp dasomann. E se dasomann sa yo ki fè nou pa ka rann peyi a okenn sèvis, twòp dasomann. Paske nan enpas peyi a ye, nèg k ap lapriyè te dwe bay kontribisyon pa yo, men yo pa kapab, nou twò dasomann. Alò pou yon peyi t an kriz konsa, boulvès konsa, pou nou k ap lapriyè, nou lè sen, menm pa ega pou nou, sa pa t ka fèt. Men nou twò dasomann, nou tèlman dasomann, nou p ap regle anyen pou pèsonn, sa fè nou n ap regle. Alò pou yon peyi t an sechrès konsa, nan di, malere a pa menm ka viv, pou nou k ap lapriyè, paske tout moun k ap lapriyè nan yon peyi, yo se lafòs viv de peyi a. Men nou dasomann, nou p ap regle anyen. Menm moun k ap travay avè nou grangou pase chyen. Pa p regle anyen. Moun k ap travay avè nou pa ka peye lwaye kay. Moun k ap travay avè nou oblije gen kèk fwa l konn vòlè tou. Nou menm ki fè l al vòlè. Nou pa asiste li, nou pa ede l. Nou pa ka rann, nou pa ka, nou pa ka rann anyen. Moun ap travay avè nou, se li k pou di nou grangou. Nou pa imen pou nou wè moun nan grangou. Gen moun ki p ap janm mande nou. Se si nou imen, nan imanism, pou n santi. Gen moun ki p ap janm mande nou. Gen moun li menm k ap soufri, li p ap mande nou. Se nou menm nan kè, si n gen kè Bondye. Mwen m pa ka konprann pou moun ap lapriyè pou pa gen kè Bondye. E pou ap lapriyè, se pou transande le cœur de Dieu. Sa fè jodi a, malgre n ap lapriyè, n pa ka rann peyi a okenn sèvis. Menm si n al antre nan politik, di nou pral dirije peyi, n ap mouri youn apre. Paske anpil fwa nou di nou pral dirije peyi, nou pral sela. Moun k ap travay avè nou, kòman nou konprann yo? Bon, moun k ap travay avè nou pa gen kote pou yo rete, epi nou pral dirije peyi, pou nou ka fè moun soufri plis. M ta renmen nou konprann sa. Sa pou nou konprann nan, gen bagay legliz ka fè. Ou sonje, la Bible dit en, la Bible dit nan Daniel chapitre 2, gon kriz a Babilòn. Ki kriz li ye? Wa a fè on rèv, li bliye l, e non sèlman li bliye l, li bezwen pou yo raple l li, epi ba l eksplikasyon rèv la. Ou tande? Fè l, fè l, fè l rejwenn rèv la ankò. Rèv la anvole, men l ta renmen pou yo fè l rejwenn li avèk tout son eksplikasyon. Wa a reyini lè saj, li reyini lè astrològ, lè deven, lè majisyen. Men li di, mesye, m fè on rèv e m bliye l. Alò, mesye, m mande nou pou nou non sèlman raple m rèv la, men ban m eksplikasyon an tou. Gen youn nan majisyen yo ki di wa a, ou mande yon bagay, li andeyò de la konpetans imèn. Lòm pa ka fè sa. Sèl Dye ki pa gen demè l pami lèzòm ki ka fè sa. E wa a fache amò. E li kòmanse ap kraze brize. Li kòmanse ap demonte majisyen, demonte, kraze brize. Epi, nouvèl la tèlman sekwe Babilòn, nouvèl la parveni aux oreilles de Daniel. Gon homme de Dieu la. Lè nouvèl la rive devan Daniel, Daniel al kot kòmandan an, ki rele Ajòk. W ap jwenn sa nan Daniel chapit 2. Li di, Ajòk, akonpaye m e mennen m devan wa a, pou m al mande l kòman santans lan fè si sevè. Epi akonpaye Daniel. Daniel rive devan lewa Nebikadneza. Epi premye mo Daniel di wa a, li di, kòman fè la santans è si sevè? Wa a di li, se paske nèg ya ranje kò pou ban m manti, m bezwen rèv la, m bezwen esplikasyon, pa vle. Epi Daniel di wa a, èske w ka akòde m yon delè? Wa a tèlman sezi, li ba Daniel delè a. Kòman Daniel itilize delè wa a ba li a? Li pase lakay Chadrak. Se pa kriz non k fè l pase lakay yo. Yo te toujou an? M ta renmen w souliye sa, se trè enpòtan. Se pa kriz la k fè l oblije al chache Chadrak. Malgre yo se yon tè etranjè, men yo te toujou rete soude, soude, soude. Yonn pa trayi lòt. Daniel gen rezon pou l ta trayi mesye yo, paske Daniel pran pwomosyon, Daniel monte entandan sou 120 satrap. Wo nivo. Men l konnen Chadrak, Mechak, Abèdnego, yo gen yon lyen endisolib. E pa nou menm sa, depi yon ti jès fèt pou nou, n ap chache ran, n ap chache moun ki pa menm bezwen nou, n ap chache moun tout jounen, n ap mande l anivèsè, tout jounen ap pot kado ba moun ki pa menm bezwen, ap fè enteresan. M pa ladann papa, mwens mwen menm. Achte figi moun. Nou konn anivèsè tout gran nèg. Men gen moun k ap travay avè n depi dèzane, nou pa konn si l te fèt yon jou. E gen de posiblite Bondye met nan men nou, l ap jije n avè l, paske nou gaspiye l, nou itilize l mal. Danyèl pase pran Chadrak, Pase pran Méschak, paske malgre éparpillé sur une terre étrangère, men il reste demeure soudé. Ou pa wè dyab la atake yo chak nan konpatiman pa yo? L atake Daniel dans la fosse aux lions, l atake Shadrach, Meshach, Abednego dans la fournaise, paske poutèt yo soude a, pèsekisyon yo, li pa epanye. Lè w soude, lè w ap chèche Bondye, ou p ap trankil sou latè. Men kanmenm, Bondye va prete w sekou. Kanmenm, Bondye va prete w prezans li. Pa antre nan afè moun. Ou menm, frè m, ou antre nan jounal twòp, ou pran jounal twòp, ou tande radyo twòp. Li lè pou chache Bondye. Tout jounen yon radyo nan zòrèy ou. Sa w genyen? Li lè pou kanpe sou jounal, sou sa radyo te di, radyo Metwopòl, radyo sesi, sela ba. Se kretyen w ye. Ou gon lòt vizyon. Dayè, moun k ap pede fè jounal, ou pa ka pa revòlte. Ou pa ka pa gon bagay anndan w. Ou pa ka pa rayi moun. M mande w ba radyo yon souf, tande. Chache Bondye. Ba radyo yon souf, tout jounen men w nan bouton radyo. Ba radyo yon souf, chèche Bondye. Lè Chadrak, Mechak, Abednego tande nouvèl la, yo konplote ansanm, yo konplote ansanm pou yo chèche Bondye. Inite yo, akò yo, tèt a tèt yo, oblije yo twouble lapè syèl la. Yo tèlman twouble lapè di Toupwisan, le Toupwisan fè dilijans pou l fè nèg yo wè rèv wa a. Paske Bondye pa ka reziste devan kominyon. Tout pil legliz sa ki gen nan peyi Dayiti a, si yo te legliz vre, alò pou nou pa t pote peyi an konkou. Yo pa legliz monchè. Se dèzòm k ap regle afè pitit yo, fanmi yo, madanm yo. Alò si tout pil legliz isi, legliz isi, sa legliz ye menm mesye? Sa legliz ye? Se ke legliz se le consulat de Dieu. Nenpòt bagay, menm jan w wè si yon nèg gen yon pwoblèm ak yon gouvènman, epi l al nan yon konsila, l al nan yon anbasad, la menm li kouvri. Se konsa legliz ye wi. Ou wè pèsekisyon, dyab dèyè w, dyab ap kouri dèyè w, depi w antre legliz, piyay la fini. Alò si legliz yo te legliz vre, sa rele legliz, se pa kote nèg ap prije moun, fè moun soufri, fè moun pa pran moun, gen moun ki konsidere w tankou bèt, ou mèt ap travay avè l depi maten, li p ap janm mande w si w manje. Sèlman li la pou l voye w, li pa yon jou chita avè w pou di, bon timoun yo menm, kòman yo ye? Kòman k lekòl? Ki kote yo lekòl? Sa w peye pou yo? Li p ap janm di sa. Sèlman li bezwen tchoul. E se la lokalize notre grande faiblesse. E ki fè nou di, les dirigeants de l'église jodi a pa ka dirije peyi, yo fè moun soufri twòp. Yo pa kapab. Menm si y ap di nan radyo, sesi, sela, joure sesi, joure prezidan, joure lòt bò, yo pa ka dirije peyi. Predikatè ap travay ansanm avè yo, pa gen kote pou l rete. Sa nou pral, kote nou pral dirije peyi la? M te gen yon pastè, yon predikatè al kote l. Li di pastè a, m pa gen posiblite pou m antreteni fanmi m. Kisa w te ka fè pou mwen a timoun yo? Pastè a mande l pitit yo pou ba l reta. Li nèg se lougawou a bib. E pastè a, madanm ni mouri nan di. Madanm ni mouri nan di. Gen nèg k ap banboche nan lajan, gen nèg k ap jwi, men predikatè a madanm ni mouri nan di. E Bondye rele l nan di tou. E se le jugement de Dieu. Pandan l ap preche levanjil la, tout kote nan di yo, se li yo voye, tout kote a pye, tout kote mòn yo, se li yo voye. Gade, misye desounen fini. Gen de lè m ap vin anfas li, m kabre l, m pase yon lòt kote pou l m pa wè l, m pa kapab mwen menm, m pa kapab. Lè l pral nan kongrè, ap vin nan kongrè, li gon vye pandri chire, m pa ka gade l mwen menm, m pa kapab. E finalman Bondye rele l nan di, l fin preche. Fin, e sèvitè de Dye wi. Homme de Dieu, homme ki gen anpil onksyon anndan l wi. Men Bondye kite l konsa sou kont nèg k ap banboche nan lajan. E yon fin preche konsa, epi li rive lakay li, epi yon ti tan konsa li, Wi, Dieu a appelé son serviteur. Nan di. Avan l mouri, li pa t gon bisiklèt. Avan l mouri, li pa gon bourik. Nèg ap banboche, nèg ap chanje machin, nèg ap jwi, nèg ap jwi banboche. Se le jugement de Dieu. Alò, kote nou pral pase pou nou al dirije peyi? Nou pa kapab, mesye. Nou pa gen moralite ase pou nou dirije peyi. Paske m te di sa devan pastè, l fache. M di l preche levanjil, pa le fèt ke ou ouvè Bib la non pou preche a. Ou gen dwa fin ouvè Bib la, ou fin fè lekti, ou pa ka preche toujou non. Ki lè w pral ka preche? Se moun ki fonksyone avè w ki pral ba w pèmisyon èske w ka preche. Moun ki dòmi leve avè w, moun ki konnen w, Jan w trete moun, se li k pral soti sou ran, pral di, m ba pastè a libète pou l preche paske se yon sèvitè Bondye li. Ou gen dwa fin fè lekti a, m te di yon pastè sa, epi pastè a, li di, monchè m etidye nan gran seminè. Nan gran seminè, Toronto, sesi sela, men sa w ap di m lan m pa wè l okenn kote. M di l sa se yon enspirasyon li ye li menm. Sa ou p ap jwenn li nan liv. Liv twò piti pou kenbe sa. Liv ti nèg enprime, pa ka kenbe sa. Paske se pa diven bay sot anwo. Konprann? Misye oblije pandan m nan priyè nan chanm lakay li, pandan m nan priyè, yon priyè pòt fèmen, yon priyè chanje bò. Yon lè w ap priye, epi ou santi w gon kranp nan bò sa, epi ou, ou konprann? Misye oblije vin nan priyè a tou. Paske li santi gen kèk bagay lakay li a. E pandan m ap chanje bò, epi m santi m frape a yon moun, m nan chanm mwen pou kont mwen, m pa konn si gen moun nan chanm nan. Epi lè m fin priye, epi m voye m wè pastè atè a. Li sèvitè, bon, m oblije lage kò m atè a paske m gon bagay k ap pase la, m pa wè l okenn kote. Men bibliyotèk mwen, men liv mwen, men tout afè m, m pa wè anyen, m pa wè anyen nan sa m gen la yo. M santi gon bagay etranj. E pandan l ap pale avè m, pandan l ap pale avè m, epi gon pitit fi l ki parèt ak dlo nan je. Li di, Mon père, je veux consacrer ma vie au Seigneur. Gen bagay wi la nan levanjil la, genyen. Alò, maten an nou vle di la diferans ki etabli ant yon moun ki vin eksplike Bondye yon pwoblèm. Paske nou tèlman vin eksplike Bondye pwoblèm, nou chante l tou. Si w wè m ap priye, se yon pwoblèm mwen genyen. Si w wè m ap priye, se yon pwoblèm mwen genyen. Si w wè m ap priye, se yon. Enben, kite m di sa klè maten an pou tout moun tande. Moun pwoblèm yo, Bondye ap degaje l avè nou tande. Enben, l ap fè, ou menm ki vini pou pwoblèm. Pwoblèm kay, pwoblèm maryaj, pwoblèm fiyansay, pwoblèm santimantal. Dèfwa dirijan yo mansyone oubyen figire pwoblèm yo. Bondye voye di nou maten l ap degaje l avè nou. Paske li gen kapasite, Bondye pa nan tanpri souple, Bondye pa gen chèf sou tèt li. Si l vle fè yon jès avè w, li ka fè l maten an menm. Li pa gen moun li pral voye lèt bay, il est souverain, il est Dieu. Men yon sèl delikatès ki genyen, lè Bondye degaje l avè w la, li pral fè w dekanpe lè w mèt ale, ou pa bezwen vin legliz ankò. Se la pwoblèm. Sa, e pa mwen menm ki di l kòm yon predikatè nan mixte de langaj, non. Se Labib. M pral montre w kote l di nan Labib. Nan Levanjil selon Sen Matye, chapit 14, lè Jezi fin fè miltiplikasyon pen an, foul la manje yo rasazye, li fè ale. Li ranvwaye yo. Moun ki vin dè manje, dè soulajman, dè zo souse yo, Leseyè gen pou l ranvwaye nou. Nou tande? Gen nan nou la k pap ka vin legliz ankò, n ap tèlman okipe, n ap tèlman gen pou vann, nou pap ka vin legliz, n ap tèlman ka bay monnen, n ap tèlman ka debake bagay nan katye, nou pap ka vin nan yon priyè ankò. Kite m li vèsè a byen pou lè sa rive, w a sonje gon sèvitè ki te di w sa. Nan levanjil selon sen Matye chapitre 14, e n ap kòmanse pa le vèsè 22. Ou pral wè, moun Bondye fin bay soulajman yo, li pap kite nou kanpe la. Li pral voye n ale. Li pral plen bòl nou, l ap marye n, l ap mete yon bag nan dwèt nou, l ap ban nou kay, l ap ban nou tout bagay, men l ap fè n ale. Matye chapitre 14, apati de vèsè 22, lè nou jwenn vèsè a, n ap rete sou li. Ensuite, il obligea les disciples à monter dans la barque et à le précéder de l'autre rive, après qu'il leur avoir renvoyé. Après les avoir renvoyés, il montait dans la montagne pour prier à l'écart, et le soir étant venu. Nan tèks pa m nan, se tèks Thompson nan, li manke klè. Se pou li l nan tèks Louis Segond an, w ap wè tandis qu'il renverrait la foule. Ou wè l byen? Ou wè l nan Bib ou a? Tèks Thompson nan gon erè ladan l. Erè l genyen an, li pa bay aksan vèsè a. W ap jwenn li nan pa w la, li oblije disip yo monte bak la, epi l fè foul la ale paske l te fin plen bòl, li te fin ba yo manje, paske li pral regle bagay serye, l oblije fè yo dekanpe la. Gen nan nou la, Bondye ap fè nou dekanpe la, l pral lage yon viza nan ponyèt nou pou l ka fè nou dekanpe la. Ba l yon souf, sispann rele l. Gen nan nou la, n ap marye, li pral planifye yon nèg voye ba ou pou marye a, antre legliz avè w, ba w lè bra, epi l plen bòl ou, al ak tout nèg ou a. Si w vle ou mèt pa bezwen vin legliz ankò, si w vle. Se pa mwen ki di sa non. M pa gen okenn dwa. Sèvitè, ban m li l nan tèks pa w la. Ban m li l nan vèsè pa w la. Ban m li l nan tèks pa w la pou m ka jwenn aksan m ap chache a. Paske vèsè e aksan nan Thompson nan, li manke klè. Ou konnen lè w ap degaje yon verite, fò w bay li avèk tout aksan li. Yo pa di w te di. Men sa l di nan Matye 14, nan vèsyon Louis Segond. Aussitôt après, il obligea les disciples à monter là-bas et à passer avant lui de l'autre côté pendant qu'il renverrait la foule. Foul la l te fèk fin ba yo manje avèk senk ti pen e de pwason an, li fin plen bòl yo, li di yo, O, nou fin manje, sa n ap fè la toujou? Nou mèt ale. Ou fin marye, pitit, mari w avè w, nou toulède ap travay, sa w pèdi nan jèn toujou, pitit? Sa w pèdi nan al Lamontay? Ou al di, bon, m oblije al sou Lamontay paske m marye a, depi m fin marye a, m poko anfante. Bon, Bondye ap lage yon ti pitit. W ap byen fè. Aprè kèlke tan, li pral, ou pral rete konsa, ou wè règ la pa vini, epi w ansent. E, ou wè ti pitit sa Bondye pral ba ou a, ou pral tèlman enterese kajole ti pitit sa, ou konn al legliz ou pa konn kote yo preche. Paske lè l ap mache nan asanble a, gade ale li, gade l sou ti chèz li, kote l chita. Èske nou konprann sa a? Èske nou konprann koze a? Bondye pral degaje l avè nou. Bondye pral fè anpil jès avè nou, tande. Bondye pral fè anpil jès avè nou, anpil aranjman pral fèt. E pou ou menm menm, Bondye pral fè anpil jès avè w, menm k ap vin ak foto nan jèn, monte foto, moun ki bliye w, mari k pati, e ki pa sonje w, yo di w li marye a yon lòt moun. Bondye pral ranje sa, tande. Bon, Bondye pral figire maryaj reyèl la. Pou l, a pa yon souf ou ta renmen pran? W ap pran yon souf, tande. Men n'oublie pas que Dieu, il y a des gens disponibles au service de Dieu. Ou pa remake Bondye trete disip yo yon lòt jan? Ou pa remake l gen plis otorite sou disip yo? Ou pa tande kisa vèsè a di? Osito aprè. Nan ki kontèks ou ta plase osito aprè sa a? M ta plase l nan kontèks aprè la multiplication de pain. Aprè ke foul la fin manje, yo rasazye, e l tèlman plen bòl foul la, li voye 12 panye. Pran san nou wi mesye. Nou menm k ap li la, mesye etidyan, nèg k ap swiv, nèg ki pral pran larelèv, nèg ki demen se nan men mikwo a pral ye. Tande pawòl Bondye byen, pou n pa vin bay anyen lanvè. Gen bagay, gen bagay pa ou k ta fè sa, paske ou enstwi ase. Se pa enstwi selon discipline de l'homme, men enstwi dans la sagesse de Dieu. Gen kèk enstriksyon se pa nan kay ou pran, ou pran nan ka Bondye. E pa ou k ta fè sa. Paske nou remake nèg ki enstwi nan la sagesse humaine nan yo pi malveyan. Gen nèg pou soufrans, se pou tray li pase. Lè l vin monte o pouvwa a, lè l vin monte, li pran manch la, li pran gouvènay, li monte sou volan. Li ta soulaje. Èske ou konprann? Ebyen, mè byeneme, ebyen ni sa m di w m te fè a, m te konn tout imilyasyon, tout desepsyon, tout wont. Chak samdi yo joure m. Chak samdi yo vekse m. Moun ki vin chache travay nan men m, yo pa ka jwenn travay yo, yo vekse. Kèk fwa yo pote pastè a plent pou mwen, pastè a te deja bezwen m deja, li pwofite de sa pou l bat mwen. Li pwofite de sa pou l bat mwen. Bon, Bondye nan mizèrikòd li, li wè tandans mwen. M pa gen pwoblèm nan travay paske m malveyan, paske m te manje kòb moun yo. Men m gen pwoblèm nan travay la paske m pa gen tan e travay la egzijan tou, twòp depans. Paske prensip travay la, se pou kliyan an ta achte materyo ba ou, sèlman li ta peye w mendèv ou. Men poutèt se ou k al achte materyo. Imajine w, ou ta yon pè de fami. Yo pot ba w fè yon salon oubyen yon salamanje oubyen yon chanm. Epi nan semèn nan la, pandan menm semèn nan, ou gen yon pitit ou gen yon lafyèv, lafyèv la pa vle tonbe. Epi men kliyan an pot ba w fè yon salamanje. Mesye, antandon nou, sensèman, vèsman sa a kliyan an pot ba ou a, ki wout ou avè l? Ki bò? Lopital, medikaman. A kòb moun yo. Ok. Ebyen mwen menm lè Bondye vin retire m nan angrenaj sa a. Paske gen de lè yo konn tèlman maltrete m nan atelye a. Ekip bòs yo, m te gen 13 bòs ap travay avè m. M te bòs an chèf. M te gen yon atelye pa m menm. M gen 13 bòs ap travay avè m. Bòs, apranti, ouvriye. 13 ap travay mwen kòm bòs an chèf. Lè yon bagay pase m, li aji sou mesye yo, nèg yo akable. M di mesye, nou pa bezwen akable, se kèk bagay Bondye ap fè kòm leson pou nou. Mwen menm jan nou wè m nan la, m se yon nonm k ap pral lwen. Bondye pral lwen avè m. Yon jou, m a kite leson sa a pou nou. Men, m pa gen zouti non. M pa travay ankò. Depi 11 an m pa travay ankò non. Men mwen menm ki te pase nan di, ki konn toutes les dimensions de l'humiliation professionnelle. E mwen konnen nèg ki vin travay avè m yo, m pa kite achte materyo, m achte materyo a. E m peye yo, e m peye yo depase. M peye yo depase. Paske m te pase nan wout la deja. M pa ka pase nan wout m ap vin di se jenou m ki te ban mwen, m te lapriyè m, se po vant mwen. Epi m ap vin fè, m ap pral ba w yon pèmisyon maten an. Pou bay byeneme pou kote w yon pwanye de men, ou pral di l, pa fè moun pase sa w te pase. Gade l nan je di l sa. Fikse l nan je di l sa. Paske nesesèman fò w te pase l, se ou ki te devan. Men gen moun tan pou l fè yon jès avè w, mwen se lapriyè m, se jenou m. Mechan! Mwen se jenou m te kòche devan Bondye, se pauvre mwen. Lougawou pwotestan.